moun y ap fè pwomosyon sou li, pou li sou rezo a, li pa Maxon Gustave. Li pa moun ki kwè nan rèv Chèflin nan. Li pa moun ki te bouste Chèflin. Li pa moun ki, lè Chèflin te vle dekouraje, lè Chèflin te vle bay vag, se li menm ki te kanpe, ki te di non Chèflin, rèv ou yo twò gran pou abandone. Ou gentan angaje w nan twòp bagay pou abandone. Gen moun ki kwè nan ou, gen moun ki konte sou ou. Ayiti konte sou ou. Li dakò envesti nan Chèflin. Se yon moun ki kwè nan envesti nan moun anpil. Mwen priye nou an gras. Mesaj Chèflin se lapè, inyon, tèt ansanm, viv ansanm, lajwa. Au cours de 2 semèn sa yo, nou montre mwen kòman nou gen lanmou pou peyi nou. Kòman nou ka arive fè anpil bagay. Kòman nou ka mete tèt nou ansanm pou nou fè sa ki bon. E nou montre m ke nou apresye sa ki bon. E nou montre m ke Chèflin reprezante anpil pou Ayiti. Menm si mwen pa ta la ankò, istwa a ekri deja. Jenerasyon ki gen pou l vini an gen pou tande pale de istwa sa. Mwen pa regrèt menm yon jou ke m te angaje m pou peyi m. Maxon Gustave te kontribye nan reyisit mwen. Maxon Gustave kontribye nan reyisit Chèflin. An nou ba l respè. An nou onore l menm jan nou onore Chèflin. An nou onore l menm jan nou onore chak grenn moun ki te fè pati de konkou sa. Chak grenn moun ki te chwazi mete men nan pat la pou reyisit Chèflin, pou reyisit Ayiti.